Abri m, ou se tanpèt sou lapli m, pousyè sou tapi m. M pito pa ekri istwa m olye pou tabli m. Sa bèl! E sa wi, e sa k fè w gen pwoblèm avè m nan wi. Prefere w rayi m se pa ta renmn defò. Duo sa la pou toutan. Se pa yon duo k ap janm kraze paske pratikman la mwen menm avèk Bedjine pral gen 7 an depi ke nou konnen. Pa duo a non, 7 an depi nou konnen. Paske gen yon alchimi ant mwen menm avèk Bedjine ki trè fò. Nou youn gen respè pou lòt. E se pa yon duo ki pral kraze konsa. Paske si m al nan lanfè, Bedjine pral nan lanfè, n ap fè mizik ansanm. Pou m ta kite w detwi m, franchman ou t ap ri m. Ou se tanpèt sou lapli m, pousyè sou tapi m. M pito pa ekri istwa m olye pou tabli m. Anyen pou ou. Avan Bedjine w ap tande tout moun ap pale de li an, m te konn jwenn anpil, anpil manadjè ki pretann ki bezwen ede m, ki bezwen manage mwen, epi ki vini, ki p ap regle anyen vre. Ki vini fè m fè mizik, mete la. Dèfwa yo menm pran mizik mwen. Dèfwa m pèdi tan m, m pèdi nwit mwen, m ekri mizik mwen, m bay melodi, apre sa manadjè, swadizan manadjè yo pran mizik mwen, m pa konn sa yo fè avè l, mizik pa janm soti. Dèfwa m gen moun ki pretann ki pral soti albòm pou mwen, ki pran mizik mwen ki bay lòt moun, ki bay lòt moun yo t ap pwodui mizik mwen, pakont mwen menm, m pa janm fè mizik. E alepòk, kote m t ap jwenn lajan pou m peye estidyo pou m fè mizik? Menm si m ta di m pral chèche lajan, m p ap travay, an serye. Kote m pral jwenn lajan? Se te toujou konsa, moun vini, pretann ke yo vin regle, yo pa vin regle anyen vre. Jis aprè, m vin di tèt mwen, èske se moun ki pwoblèm mwen oubyen se mwen ki pwoblèm tèt mwen? Èske se moun ki pwoblèm mwen oubyen se mwen pwoblèm nan? Men kijan m wè l, moun pa dwe w anyen. Moun pa dwe w pou l fè anyen pou ou. Se ou k dwe tèt ou. Si w fèt pòv, se pa fòt ou, men si w mouri pòv, se fòt ou. Kisa w te vin regle k fè w mouri pòv? Ki travay ou fè? Prefere w, m toujou di sa, prefere yon moun mouri an konbatan ke w mouri pandan w p ap fè anyen. Lè sa a se pi move lanmò a. M vin di tèt mwen, se mwen k pwoblèm nan. Ou konn kisa m fè timoun? M pran yon rekil, m al analize kisa m pa genyen. M al analize kisa m manke ki fè lè m fè mizik li pa ale, li pa ale nulle part. Lè m fè mizik mwen se manman m, papa m, frè m, zanmi m ki tande l. Kisa m pa genyen? Èske m pa gen vokal? Èske m pa konn chante? Èske m pa gen talan? Lè m ap poze tèt mwen kesyon sa yo, m eseye reponn yo, m wè m gen talan. M wè m gen vokal. Ou ka toujou gen talan, ou gen vokal, but gon bagay ou poko fè ki fè w poko ka atenn objektif la. Epi m di, ban m swiv toujou paske dèfwa nou pa fèt tou konnen, pa gen moun ki fèt tou konnen. Se pa rapò avèk eksperyans lòt moun w ap aprann de seri de bagay. Kounye a m rete m fè yon rekil, se kòmsi m soti nan afè, nan bay mòd mizik la. Men m toujou ap tande mizik paske m se yon melomàn. M toujou ap tande mizik, m toujou ap swiv lòt atis, ke l te etranje, ke l te atis ayisyen. M swiv tout atis nèt, tout moun nèt. M ap pran bagay ke m pa gen lakay yo, mete lakay mwen. Epi m di konsa, fò m ekri mizik sa, ki rele Vatan Bebe an. Rezon fè m ekri mizik sa, se paske m te estime gon pakèt gason ki pran plezi nan frape fanm. Se yon bagay ke m pa renmen ditou, paske se fanm ki bay vi, se fanm ki mete mesye yo sou tè a. M panse se èt ke nou ta sipoze pi respekte. Men m toujou, m toujou, m toujou jwenn ka sa, m toujou jwenn gason k ap frape fanm, ki pa respekte fanm li, k ap fè l de seri de bagay ke l pa ta.